M ap salye tout moun ki branche Ti Koze sou sante gwosès. Se toujou yon plezi pou m antre lakay ou avèk yon lòt videyo. Nan videyo nou jodi an, m vin pale sou byenfè patat genyen sou sante bebe yo. Sou konbyen mwa ou kapab kòmanse fè pire de patat pou bebe an? Lè w fin gad videyo sa, pa bliye like, pataje, kòmante, se sèl fason ou kapab montre m ke ou apresye travay la. E si w poko abòne, le moment est venu. Patat dous chaje avèk vitamin. Li gen vitamin A ki bon pou sante zye bebe an, ke nou te deja wè nan betrav avèk kawòt. Li gen vitamin C tou, k ap pèmèt ke bebe a gen yon sistèm defans ki pi mature, e anplis tou li gen vitamin B, li gen potasyòm ladan l. Si ke bebe an ap pede konstipe, ou kapab fè pire de patat dous pou bebe an. E anplis tou, li pèmèt bebe yo pi byen dijere lè ke yo manje yon manje. Donk li enpòtan pou ke ou kòmanse mete pire de patat dous nan aliman bebe an apati de 6 mwa. Apati de 6 mwa, bebe an mezi pou ke li kòmanse pran ti pire sa, swa le maten oubyen a midi. Menm jan ke nou kapab konstate, sèjousi videyo m yo, se sou byenfè ke yo pale sèlman. Se yon fason pou m kapab ankouraje manman yo pou ke nou pwofite de pwodui lakay ki chaje avèk vitamin ke ti manje nan bwat yo oubyen ti manje konsève yo ke nou souvan renmen bay bebe an. Pwodui sa yo chaje avèk vitamin, donk pwofite de bètrav, pwofite de kawòt, pwofite de patat dous e pwofite de lòt bagay ke m gen pou m pote pou nou sou chèn YouTube sa a. Pa bliye, lè w fin gad videyo sa a, pataje l avèk yon fanmi oubyen yon zanmi.